Boul Sen pou 19 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen an ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki pa janm rate videyo nou yo, m salye nou. Ebyen zanmi m, lè nou rive 19 mas, n ap gen Sen Jozèf k ap fete nan dat sa. Ebyen nan dat sa zanmi m, e pou fèt Sen Jozèf, e m pote boul li yo pou nou. Premye boul n ap gen pou nou jwe fanatik yo, n ap genyen 19 91 pou nou jwe kòm premye boul n ap genyen pou fèt Sen Jozèf k ap fete 19 mas 2026 la. Aprè sa zanmi m, e lòt boul nou pral genyen ankò fanatik mwen yo pou fèt sen sa zanmi m, nou pral genyen 37 73. Pa bliye sou chanèl sa, se la w ap jwenn tout videyo boul sen yo. Nan videyo boul sen mwen te pote pou 18 mas la, nou jwenn 78 ki fè 2 premye lo, ok. Ebyen pou 17 mas, nou te genyen 29 ki te fè premye lo, pou 18 mas, nou jwenn 2 premye lo, sa vle di n ap byen mache. Se sa k fè m di nou, lè n ap gade videyo yo, fòk nou poze san nou, nou gade videyo. Si nou poko abòne, fòk nou abòne ansanm avèk chanèl la. Konsa, nou p ap janm rate okenn videyo m ap pote pou nou. Epi n ap pataje videyo a pou yon lòt moun kapab jwenn li. Pa bliye sa m pral di a trè enpòtan. Ou menm ki Etazini, ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, ou pa bezwen nan deplase zanmi m. Kontakte nan nimewo sa ki se +1 954 534 09 67. N ap avanse fanatik mwen yo. Pa bliye nimewo VIP a tou, ok? M pral ba nou l talè konsa. Aprè 16 61, n ap gen pou nou pran fanatik yo pou fèt Sen Jozèf k ap fete 19 mas la. N ap gen loto 3 chif sa ki se 919. Pa bliye lè w ap fè loto 3 chif la tou, fòk ou mete revè. Kòman w ap mete revè? W ap fè 919, w ap fè 991. Ok, sa ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen fanatik yo. Paske se pa sèlman pote videyo boul sen pou nou, men fòk mwen ba nou estrateji pou n mete yo zanmi m. Ok, pa bliye zanmi m, e n ap gen 916 tou zanmi m, 961, e n ap fè menm bagay la de menm pou 19 91 lan. Ok, ou menm ki ta vle fè pati de VIP a, w ap kontakte nou nan 48 95 73 07. 48 95 73 07, ok. Kontakte nou zanmi m, e si w vle antre nan VIP a zanmi m. N ap avanse ansanm avèk lòt loto 3 chif nou pral genyen ankò fanatik mwen yo. Lòt loto 3 chif n ap genyen, n ap genyen 973 937. Pa janm fè erè sa a zanmi m pou w ap jwe yon boul pou pa mete revè l. W ap jwe yon loto 3 chif pou pa mete revè l zanmi m. Pa bliye tout moun abòne ansanm avèk YouTube la, The Journal Sans Frontières, se la w ap jwenn tout estrateji zanmi m, kòman pou ganye zanmi m, kòman pou pwoteje gen w, kòman pou envesti mye. Ok, abòne, like, pataje tout moun nèt an jeneral, epi n ap toujou jwenn tout videyo. Pa bliye kontakte nou pou VIP ou menm ki vle fè pati de VIP a.